Jan nou te anonse w lan, ebyen tansyon yo ap kontinye la nan Mwayen Oryan, dosye lagè Iran, Izrayèl e Etazini lasosyete, divès peyi nan Mwayen Oryan mande bakòp, yo mande èd paske Iran sèmante li pap negosye ak Etazini, e non sèlman li pap negosye ak Etazini, Iran fè konnen tou, menm lè yo pa ta kapab goumen ak Etazini, y ap kontinye reziste. Èske sa ta vle di, ebyen, Iran ap kapab kenbe nèt pandan tout peryòd lagè sa a? Se kesyon k ap poze lasosyete. Presyon an pa piti pou nan minit ke n ap pale la a, genyen Kore di Nò ki pare pou ta rantre nan batay pou sipòte Iran. Kim Jong Un fè konnen se tann ke y ap rete tann sinyal peyi Iran. Genyen tou, ebyen, prezidan ris lan Vladimir Putin ki fè konnen, ebyen, jiskaprezan Iran poko mande yo èd. Alòske genyen yon gwo jounal ameriken ki pibliye maten an la ki fè konnen Larisi founi ak Iran dè ransènyeman pou frape kont twoup amerikèn yo nan Mwayen Oryan. Sa vle di, gen dwa dirèkteman Larisi poko enplike, Iran poko bezwen èd dirèkteman, swa pou sòlda Larisi oubyen pou pil misil Larisi yo ta ap debake ann Iran. Men, Larisi sipòte kanmenm gon seri de frap byen presi ke Iran ap fè la sou Izrayèl, sou Mwayen Oryan, pa sèlman sou Izrayèl, ou jwenn genyen Koweit, Bahrein, Arabi Sawoudit, Emira Arab Ini, tout peyi sa yo la y ap pran frap, ebyen daprè Washington Post, se gras ak sèvis de ransènyeman peyi Larisi. Daprè done ke Washington Post pibliye, Larisi transmèt ak Teheran dè enfòmasyon, notamman sou pozisyon bato yo ak avyon de gè ameriken yo. Jounal lan fè konnen Iran pa genyen anpil satelit militè, ni li pa genyen konstelasyon satelit, sa ki t ap rann li ekstrèmeman difisil pou Iran ta fè tout frap presiz sa yo. Apwopo de enplikasyon Larisi ak Lachin nan gè an, sekretè ameriken pou defans lan, Peter Hegseth, li deklare ke, ebyen, jiskaprezan peyi sa yo, yo pa jwe okenn gwo wòl. An efè, pa genyen sin pou ta di ke genyen militè chinwa ki sou tèren an. Men, endirèkteman lasosyete sanble Larisi enplike. La mwen di nou kòman tansyon an ye, jiskaprezan la tou toujou genyen misil k ap lanse, Iran kontinye ap frape Tel Aviv e l kontinye ap frape tou Jerizalèm. Pandansetan tou, genyen frap avèk, ebyen, atilri, yon seri de lòt materyèl de gè ke Izrayèl ak Etazini ap lanse la sou peyi Iran. Pou pa bò lakay nou pou anndan peyi Dayiti, kòman dosye yo ye la, kòman tansyon yo ye la lasosyete, ebyen, yo vle akize Guy Philippe ankò, aprè yo te fin, ebyen, akize Guy Philippe pou fè konnen Guy Philippe ta manje lajan dyaspora yo pou yon koze revolisyon. Guy Philippe te sòti nan silans li, vini avèk prèv e ke li pa manje lajan pèsòn. Se sèlman yon zanmi l ki te fè l kado yon afè de 10,000 dola e 10,000 dola men kòman li te depanse l ak men pa kòman li pa t depanse l. Guy Philippe demanti yon seri de jounalis ki t ap fè bri sa yo kouri sou li. Yo vini avèk yon lòt bri la ankò lasosyete kote ke yo fè konnen ke sou Ariel Henry, Ariel Henry te voye yon afè de 50 milyon de goud bay Guy Philippe. Bon, jiskaprezan, lidè an poko di anyen pliske done sa yo la apèn sòti, n ap rete tann kisa ki pral sòti. Èske se ta sa vrèman Ariel Henry te bezwen achte Guy Philippe e Guy Philippe pran kòb lan malgre sa Guy Philippe jete Ariel Henry? Ou di mwen se jis akizasyon pou afebli mouvman revolisyon an? Ou kapab toujou kite kòmantè ou pou di kisa ou panse. Pou anndan peyi Dayiti la, pou abò kote gouvènman Alix Didier Fils-Aimé an, Ebyen, aprè Alix fin nome ansanm de minis sa yo la, ebyen gen anpil pale anpil kote ke gen moun ki fè konnen ke minis yo, yo manke konpetans, sa k pa pale twò byen, sa k pa gen kapasite, sa k te la deja ki pa bay rezilta, pa egzanp, Mario Andresol, sa k gen paspò ameriken, pa egzanp, Raina Forbin, genyen anpil pale la, lasosyete. E kòmanse genyen mouvman la tou pou dechouke Alix Didier Fils-Aimé. Wi. Anpil Ayisyen la nan Pòtoprens kòmanse avèk mouvman yo, y ap rele aba Alix. San konte entènasyonal la k ap mete presyon sou Alix. Bon, m pa konnen, èske moun sa yo k ap rele aba Alix lan se de djòb yo ye, paske ou vin pa ka fè moun yo konfyans. Apre de gran lidè yo, kòmsi ou plizoumwen ka mize sou yo, ou pa ka fè yo konfyans. Pa egzanp, si ou wè Mèt Caleb ap manifeste, ou te gen dwa di, bon, lè l ap pale, ou wè se yon nèg ki konn pale, se yon gran avoka. Bagay, ou te gen dwa mize sou li, men lè w ap gade aksyon l ap poze yo, ou vin pa ka fè l konfyans. Gon pakèt lòt moun ki pran lari. Antouka, y ap rele aba Alix Didier Fils-Aimé. Nou pral kite w swiv kòman sa ye, sitou sou dosye tansyon e nan entènasyonal lan. Gen jounalis angaje sa, Info Bertho ki sou liy nan, tout kredi yo se pou Info Bertho. Donk, nou pral swiv kòman sa ye. N ap genyen pou n retounen nan yon 3 zèdtan ankò. N ap pote update yo pou ou sou kesyon jewopolitik. E fwa sa a, m ap parèt nan videyo a pou m pote dezyèm videyo a pou ou sou dosye jewopolitik lan. Ayè m te pote yon premye videyo, m te eksplike w poukisa Etazini ap fè gè sa a avèk Iran. Anpil moun renmen videyo sa a, nou pral pote dezyèm videyo an pou ou. Anfèt, videyo sa ke w ap tande kounye a la a, sa li menm se pou nou ba ou aktyalite yo, pou nou di w sa k ap pase. Men, rezon ki fè sa k ap pase yo la, se konsa y ap pase, nou pral pote l pou ou talè konsa. Ann swiv. Bòn nouvèl pou imigran, paske m wè anpil imigran ap fete, y ap selebre, m wè entènèt lan, latino ameriken yo, m wè yo vrèman ap selebre, kominote ayisyèn nan jisteman m wè y ap selebre tou, aprè jisteman desizyon ke tonton pran kote ke li revoke matant. E dam sa a ki se Kristi Noem ki t ap dirije, m kapab di DHS, e nou kapab di ki se Depatman Sekirite Enteryè oubyen Sekretè Deta Ameriken, Sekretè Sekirite Enteryè Dèzetazini Damerik, e ki te nan tèt ice, ki se manman penba. Depi ou di ice lan, ou di glas la, tout moun gentan sou men yo. Enben, finalman, e jodi a, vèdik lan tonbe, e madam sa a, li p ap dirije enstitisyon sa a ankò. Èske se menm politik lan ki pral adopte? Nou pa konnen. Men pa konsekan, anpil imigran estime ke yo rale yon souf. Paske madanm sa te tèlman kanpe rèd, tankou koko makak. Sitiyasyon an konplike. Men pa bliye, se swit avèk anpil tansyon ke Tonton oblije pran desizyon sa a. Yè ki te 4 mas lan, madam nan te devan Kongrè ameriken an pou yon lòt fwa. Yo poze l anpil kesyon e gen yon senatè, alò devan Sena ameriken an gen yon senatè ki mande madam nan ouvètman demisyone kounya. Demisyone kounya. Enben, mwens ke 24 èdtan aprè, prezidan an revoke madanm nan. Kisa k pral fèt? Kisa k dwe fèt? Èske pral gen yon amelyorasyon? Èske pral gen yon men leve? Men natirèlman, tout moun deja konnen l, se paske gen yon novanm 2026 k ap avanse la, gen yon novanm k ap vin la, nou deja an mas, gen sa nou rele eleksyon mi manda yo isit Ozetazini Damerik. Bagay la konplike. Ret la, n ap tounen. Nan Mwayen Oryan an, sitiyasyon an pa fin twò klè. Bagay la pa fin twò klè. Okey? Bagay la pa fin twò klè, bagay la pran lòt dimansyon nan Mwayen Oryan an. Se gwo koze k ap pale sèlman. E Iran fè yon seri de atak tèt chaje e se de atak a siksè. Menm jan Etazini avèk Izrayèl te fè 2 atak a presizyon, enben, ki te fini pa elimine Ayatollah Khamenei, enben, Iran kraze pi gwo e pi bèl èpòt ki genyen nan peyi Izrayèl. Sa se yon frap ki di avèk tout avyon ki te sou tamak la. Sa se yon bagay ki grav. Lòt enfòmasyon ke w dwe konnen, Lèzetazini Damerik etone. Gon panik total. Yo pa t konn si Iran te gen dènye modèl defans ayeryen sa a. Iran kraze yon avyon bonbadye ameriken. Hey, bagay la konplike wi. Gen sa w dwe konnen toujou? Talè nou ap avanse wi. Èske nou konnen gè sa ap dire plis pase 4 mwa? Si w gen ti kòb, ou pa abite nan move zòn, lakay ou gen espas, si w gen ti kòb, ou ka achte yon de ti woum gazolin, mete l nan yon espas ki sekirize, pwofite achte l met la. Si w gen ti kòb tou, ou ka pwofite achte ti manje e mete, fè ti pwovizyon an gwo, met nan kay la, fè l tou. Sitou pou ou menm k ap viv isit Ozetazini Damerik. Sa li trè enpòtan pou nou wi, fò nou fè sa le pli vit ke posib. Kiyès ki pral ranplase oubyen ki ke Etazini Damerik te genyen pou ranplase Ayatollah Khamenei kòm gid siprèm peyi Iran? Ebyen frè m avèk sè m, m pral mete sitwayen an sou ekran talè konsa pou nou. Rete la. M pral mete sitwayen an talè konsa sou ekran an pou nou. Se trè enpòtan pou nou mete l. E ankò yn fwa, m ap raple nou ke nan peyi Iran te genyen yon Ayisyen. Ayisyen sa rele Duckens Nazon. Enben, Nazon sove kite peyi Iran, gras a Dye. E misye soti sen e sof, men bonbadman yo te kòmanse. Misye pa t kapab jwenn vòl dirèk nan peyi Iran paske espas ayeryen an te gentan entèdi konplètman. Paske bonbadman Izrayèl avèk Ameriken yo jisteman pa t ap bay espas pou ke pyès avyon vole nan espas ayeryen Iran an. Enben, misye te oblije fè nan zòn fwontyè pou l rive nan peyi Aza, Aza, Azabadjan, Azèbadjan, Azabadjan, Azèbadjan, Azèbadjan, ok, Azèbadjan, jisteman pou ke li te kapab rantre nan peyi sa a pa la fwontyè, ok, paske Azèbadjan gen fwontyè avèk peyi Iran, pou l te kapab jisteman pran sa nou kapab rele yon avyon pou l te rann li nan dezyèm peyi li ki se Ewòp, sa vle di ki te, ki se natirèlman Lafrans. Pa bliye Duckens Nazon se, kote Nazon ye la, Nazon pale tou wi, m pral fè nou tande Nazon toutalè, paske alò Nazon fè yon entèvansyon jisteman ki sou yon medya fransè sou France 24, Nazon pale, e talè konsa nou ka fè w tande kisa ke Nazon di, paske Nazon pale de sitiyasyon ke li viv e sa l wè k ap pase nan peyi Iran. Si w pa t gentan tande l talè an sou platfòm YouTube F Bertho an, talè n ap vini ansanm avè l pou ou paske li ekstrèmeman enpòtan. Nan Sena ameriken an, yè gen yon bagay ki pase, se vreman grav, imaj la terib, mwen m ap gade imaj la, dlo koule nan zye m onètman, antanke èt imen, mezanmi m ap di nou sa, yon jeneral, yon gwo palto nan lame amerikèn ki pa dakò avèk gè sa ke Lèzetazini Damerik angaje avèk Izrayèl pou atake Iran, li pa dakò. Nou pral gade kòman misye pèdi ponyèt li pandan ke des agents de sécurité andedan Sena ameriken an, jisteman, w ap gade kòman misye ap eseye chèche yon pòt pou l kenbe avèk ponyèt li. Mesye dam, imaj la terib. M ap pase l, menm mwen menm, onètman, m ap pase li. Kòm mwen konnen ke li dire anviwon yon minit e anviwon 40 segond, m ka petèt fèmen zye m oubyen tou mwen menm m pa gade l pou nou gade l paske anpil nan nou petèt pa gen pa pè gade imaj ki yon ti jan terib. Men m ap gade, franchman bagay la sansib. Bagay la trist. Ou pral gade kijan misye pèdi ponyèt li. E ou pral wè zo ponyèt la, kòman zo ponyèt, kòman ponyèt la kase, epi zo ponyèt la parèt nan bagay lan. Ban m pa pale twòp, ban m pase l pou nou. Pandan ke m ap mande nou kite yon like, epi kite kòmantè pa w selon jisteman sa ke w wè, sa ke w panse, sa ke w anvi di tou. Ann gade videyo a non. M pap ka gade l avè nou non. M retire kò m la. No one wants to fight for Israel! Cet homme, c'est Brian McGuinness, un ancien marine de l'armée américaine, et il a interrompu une audition d'une commission sénatoriale pour s'opposer à la guerre en Iran. Vwala. Nou wè kote ponyèt la kase a. Nou wè l. Nou wè la a. Wè kote ponyèt la kwoke a? Zo ponyèt lan parèt. Talè banm avanse toujou. M pa gade l avè nou. Onètman m pa gade l. M ap avanse sou jounal lan. Men bann fin kite l pase entèvansyon senatè lan. De tout fason avèk entèpretasyon an. Mwen pap m pap ka gade l avè nou onètman. Paske mwen menm m pa ka gade imaj sa. Hey li tris man. Misye pèdi ponyèt lan. Cet homme, c'est Brian McGuinness, un ancien marine de l'armée américaine, et il a interrompu une audition d'une commission sénatoriale pour s'opposer à la guerre en Iran. Israel is the reason for this war. America does not want to fight this war for Israel. Let's go. Come on, let's go. Ok, sa se la yo t ap pouse misye pou y al avè l. His sons and daughters to war for Israel. You're in. Vwala, misye ap eseye ale. Men malerezman, misye pèdi ponyèt li. Ok? You're Israel. You're Israel. Misye pèdi ponyèt li. E se de polis, e nan Ayiti nou rele yo polis palmantè. An Ayiti, e bon, Etazini yo gon jan rele yo tou. Bon, se polis ki nan Sena ameriken, an nou di l konsa non. Tann nou tout ap konprann. Mais tandis qu'on Voilà. tente de le sortir, sa main se coince entre deux portes et il finit par être blessé au bras. Kase. Ayayay, gade imaj la. Gade imaj la, mezanmi. L'ancien marine est candidat pour le Green Party au poste de sénateur de Caroline du Nord. Et quelques heures avant son intervention, il avait posté cette vidéo sur ses réseaux sociaux. Trying to speak out against the Senate and ask them why they're Oh, li kandida o Sena. Li kandida o Sena. E li te poste videyo sa avan ke li rantre nan Sena ameriken an. Going to send our men and women into harm's way when our elected officials said that there would be no world war.